trafik ògàn nan, nan dosye trafik ògàn nan, kounye a ke yo twouve k pi grav, y ap eseye lave apèn. Kounye a, kisa Louko Dezi fè? Li fè kòmsi l ap fè analiz, li di w, anplwaye APèd la, e li ki envante l wi. Anplwaye sa pa egziste non. Paske yo tout se sousou e restavèk APèd. Pou l vin defann li, li pran pòz li di w e ke li pale avèk yon anplwaye APèd, anplwaye APèd la di l, kote w wè y ap moutre zosman yo, zosman sa yo, se pa sou tè APèd la yo te ye. Kounye a, yo kòmanse ap bat pou yo lave dosye APèd lan. Lòt bagay y ap bat pou yo fè ankò, yo di w se Jovenel Moïse ki te bay tè a. Men, m ap raple pou tout moun, ann al gade, Jovenel te bay APèd tè nan Plato Santral. M ta renmen on moun ki byen enbi, m pral eseye tcheke la, pou moun nan di m, m pral tcheke kounye a nan youn nan kontak mwen yo, èske Jovenel te bay APèd tè nan Kwadèboukè? Mwen menm, onètman, m pa t konn si APèd gen izin, m pa t konn si APèd gen izin nan Kwadèboukè. Mwen konnen APèd gen izin sou wout ayewopò a. Onètman, m pa t konn sa. Men pandan m di sa, m wè gen yon moun ki fè yon pòs ke m pral li pou nou avan m al tcheke moun nan pou l di m si Jovenel te bay APèd tè nan Laplèn. Men m konnen Jovenel te bay APèd tè nan Plato Santral. Oke? Jovenel te bay APèd tè nan Plato Santral. Lè w wè nèg yo vini, y ap mete dosye APèd la sou Jovenel, m ba w garanti Kervens, lè y ap mete l sou do Jovenel la, M ba w garanti, se yon fason y ap fè, se yon fason y ap fè depi y ap mete l sou do Jovenel, epi, ey, ou pral wè jan dosye APèd la pral lave byen fasil. Pou yo lave dosye a. Talè, talè, game. Wè, ou pral wè jan dosye APèd la. Ban m di w yon bagay tou. An Ayiti se dosye k antre dosye. M ba nou garanti, lòt semèn nan, ou pral pa tande pale de kesyon bagay APèd la. Nèg yo pral fè yon jan la pou yo jwenn yon lòt dosye pou yo antre kesyon APèd la. Si l posib, bon, wè yo mande anraje ap lage dwòn, wi sa w konnen y ap lage dwòn. Se si yo rive tiye yon gwo chèf nan Viv Ansanm, otomatikman kounye a, dosye gwo chèf sa k mouri an, se li menm ki pral okipe tout aktyalite yo wi. Oke, m tou reponn ou kesyon an senp pou m konkli. Sa k fè w wè y ap eseye lye dosye APèd la a Jovenel, se pou yo ka kontinye sal non Jovenel, pou yo moutre w. Ban m di w yon bagay, èske nou sonje moun ki gen bon memwa? Moun ki gen bon memwa, èske nou sonje Roudy Sanon te di, lè kesyon Ralph Laurent, mwen menm, ansanm avèk Guy Philippe lan, lè Ralph te pase voice lan, wè nan DBCP Roudy Sanon ap fè emisyon, li di, o, o, Nou pa t ap gade, nou pa t ap gade yèswa? Barbecue live, Ralph Laurent, revolisyon an kraze. Yo kouri pase, Ralph Laurent pase voice Guy Philippe. Sa, san ou di sa nou pa t bezwen konnen li te foure bouch li ladan l, paske se Guy Philippe. Kite n te di nou te jwenn, Lanmò 100 jou te jwenn dwòg, e kay Michel Martelly. Li t ap kouri foure bouch li. Men kòm se Apèd, Apèd se bòs bòs li, Apèd se bòs Pierre Espérance, ou wè l di w pa vin poze l dosye sa, li pa dcpj, nan ki pòl n ap mande l pou l foure bouch li la? Li vin di w pa foure bouch li. Paske se Apèd, tout moun pè foure bouch yo, tout moun pè pale de Apèd. Bon li pa dcpj epi l antre nan tout lòt dosye epi la l pa. Li, vwala. Lè se lòt dosye, Roudy foure bouch li nan tout lòt bagay, li pa bezwen konnen. Lè se lòt dosye, li mande moun fè petisyon pou vin foure bouch li ladan l. Men mentenan, quand il s'agit de mesye Apèd, Roudy Sanon oblije pran anpil prekosyon. Paske li pa dwe di yon bagay pou ki deranje Apèd, pou Apèd pa al rale zòrèy Pierre Espérance, epi pou Pierre Espérance pa oblije al rale zòrèy Roudy li menm. Ok? Sa vle di, rezon sa w ap tande kareman l di w, al tande Ralph, e Ralph Laurent e yo gen menm, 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 menm diskou. Sa vle di kisa menn? Se Apèd li ye menn. Se sa k fè talè a, moun ki t ap pale a, mwen menm, mwen repete l ankò. Nou tout ki la n ap tande. Si sa te depann sèlman de mwen, jan m vin wè pèp sa, aprè bagay Kwadèboukè sa, aprè bagay lanmò 100 jou an, pèp sa pa leve kanpe, Si e te mwen ki t ap deside pou viv ansanm, m t ap rele tout gran nèg yo nèt. Mwen negosye avèk yo, m t ap rele tout gran nèg yo, m t ap negosye avè yo, m t ap rele 9 vòlè yo, m t ap di m aksepte negosye anba tab, epi m t ap pran pil afè m, epi nou dwe kwaze bra nou, nou viv amezi moun ki bò kote nou an. Paske otomatikman nou deside travay pou nèg sa yo, otomatikman Viv Ansanm di l pa nan batay peyi ankò. W ap tande, w ap sezi yon bon maten, ou wè jounalis ann Ayiti vin ap vann Barbecue kòm pi bon moun ki genyen. Paske jodi a y ap vann mwen kòm dyab, kòm demon, y ap fè nou rayi m, se paske m ap denonse tout yon sistèm, e paske m ap goumen kont tout yon sistèm. Epi yo vin ak diskou, se malere malerèz m ap touye, epi yo fè nou rayi m. E de Apèd w ap pale la wi menn, tou pwisan wi. E fanmi moun sa yo ki pwisan wi menn. Se oligak sa yo ki pwisan menm wi menn. Ou konprann? Sonje mwen di w sa frè m, dosye APED lan e pa yon dosye ki ap piti. Epi, pou m fini, pou m fin reponn ou Kervens, gon paj ki rele Haïti aux Haïtiens. Sou Facebook wi m jwenn li. Paj sa k rele Haïti aux Haïtiens an, li ekri ODVA, li ekri OVD, ok. OVD a se sou sexy li rive. Satelit la, satelit OVD se vilaj, se vilaj de Dye sèlman li rive. Ok? Epi li poste paj Theriel Thelus lan. Theriel Thelus fon, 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 e, e poste sou, sou Facebook, sou paj li an, sa e bon Theriel lan. An reyalite, m pa t janm konnen si APED yo te gen aktivite anba sa a non. Pou mwen, se faktori sèlman nèg sa yo te genyen sou ayewopò a. M pa konfime si se mariwana vrèman yo ye, men gen yon bagay ki atire atansyon m. Wyclef te anvizaje plante yon kantite konsa. Epi, e jan m di nou an, se e kòmantè yo ki pi bèl, ou konprann jan m di w lan? E moun yo di, moun yo di, ou konprann Theriel, Theriel Thelus gen ODVA, Li gen, li gen nèg mawon. Sa vle di nèg mawon sa yo, se pou bandi a sapat sèlman li konn detente. Li konn tout sa k ap pase nan baz bandi a sapat. Men li pa t konn si APED gen izin bòz lòt bò a. Oke? Se sou sexy m depoze malèt mwen anndan vilaj. Mezanmi yon moun ki gen ki gen bagay sexy a voye l mwen silteplè. Yon moun ki gen bagay sexy a voye l pou mwen. Kot Theriel tap di l depoze malèt li anndan vilaj. Lal ateri sou sexy. Epi li wè sexy avèk gwo zam li chita. Sexy pa sib li, se nan mennen ankèt sou sou Edlaza epi lal tonbe sou sexy. Epi l fè tiye sexy. A vle di, antèn Theriel, chinwa yo, ODVA yo, se pou nèg a sapat yo la pou yo detente. Men l pa t janm konn si APED gen izin bòz sa. Jiskaprezan l di w sa, li pa kwè si e bòz yo ye. Lanmò 100 jou ap konprese videyo sou videyo. Kite se te sou Jovenel Moïse, li pa t bezwen verifye. Depi w te di Jovenel Moïse, menm Theriel sa t ap di w, w a l di w Jovenel Moïse se te yon malpwòpte, se te yon salopri l te ye. Lè se Jovenel, se verite. Nou pa bezwen verifye. Ok, Jovenel kreye viv ansanm, wi se vre. Ou konprann sa m di w lan? Jovenel Moïse ki kreye viv ansanm, wi se vre paske se Jovenel. Men lè se, lè se, m ap chache l, eseye m ap eseye jwenn li la, m poko ka jwenn li, e pa li. Kote Theriel Thelus t ap trete Jovenel Moïse de malpwòpte, ok. Kote TT t ap trete Jovenel Moïse de malpwòpte. Men quand il s'agit de APED, ok, li pa gen prèv ke se mariwana. Men lè se Jovenel Moïse, se vòlè, se dilè. Yon moun ki gen pati sa vre voye yo mwen, m ap eseye tcheke la mwen m pa ka wè yo. M konn ba yo twòp sou, sou, gen plizyè telefòn. M pa konn sou ki telefòn m mete l. Ok? M panse Kervens nou pral bay, nou pral, nou pral bay lesaj pale, answit kounye a pou mwen kapab E m pral bay lesaj lesaj pale answit pou mwen kapab an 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 li tèks MM 19 lan. Men jan m t ap esplike nou an, jan m t ap di nou an, depi se sou Jovenel Moïse, nèg sa yo pare pou yo di nenpòt bagay. Bon, lesaj ale, kòm lesaj ale, m ap tou antre nan tèks la, nou pral li l, e ke pou nou kapab pale pou n e Kervens, m ta swete lè m fin li l, ou menm pou w di moun yo sa w konprann e ki paralèl ou ka fè ant M 19 avèk Viv Ansanm. E avan m kòmanse li tèks la, m ap di moun yo rezon ki fè m chwazi tèks sa. Gustavo Petro ki se aktyèl prezidan, Gustavo Petro ki se aktyèl prezidan e e e e peyi Kolonbi, Li sòti nan yon mouvman ki rele M 19. Kounye an mwen menm, m ta swete ke Kervens, m ap pran, m ap pran Kolonbi an aswè a, aprè m ap pran Taliban yo, aprè m ap pran nèg Siri an. Sa mwen swete, m ta swete Kervens fon paralèl pou mwen, e, oubyen etabli diferans ki genyen ant M 19 avèk Viv Ansanm. Demen si Dye ve n ap eseye pran sa ki t ap pase an Siri an, ok, N ap pran sa k t ap pase an Siri an, n ap pran sa ki rive Taliban yo tou. An nou avanse. Ok, talè e tèks sa a m ap chache pou mwen vin li l. Ok. E Kervens, ou konnen sitou ou menm fò w pran san w pou w tande sa mwen pral li an la. Ok. Kolonbi, mouvman 19 avril 1970, ou M 19. Mouvman 19 avril 1970, ou M 19. E pa pito avan, e Kev, ban m voye sa a pou ou, ban m voye l pou ou. Pandan m ap li l la, sa w panse? M ap voye l pou ou? Wi, wi, wi. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Ya. M voye l wi Kervens. La? Ou jwenn li? Ok, ok. Yep, m wè l. Ok. Mezanmi, pandan m ap li an, m di nou sa, tapote live la pou mwen, se sa sèlman nou mande, paske nou pral kontinye avèk deba yo, nou pral pran plis moun ke posib pou nou reponn plis kesyon. Kolonbi, mouvman 19 avril 1970, ou M 19. 1, Historique et origine. Le M-19 est un groupe de guérilla urbaine colombien fondé après ce que certains qualifient de fraude à l'élection présidentielle du 19 avril 1970, d'où son nom. Il se définit comme anti-oligarchique, anti-impérialiste, bolivarien, nationaliste. Et s'inspire aussi de la révolution cubaine. 2. Son caractère principal, une guérilla urbaine se focalisant sur des coups d'opinion, d'opérations spectaculaires, plus que sur une guérilla rurale classique. Il a opéré principalement dans les années 1970-1980. 2. Exaction majeure, kidnapping et actions négatives. Voici quelques-unes des opérations les plus importantes et controversées du M19. Environ 35 guerrilleros du M19 prennent d'assaut le bâtiment du palais de justice à Bogota, prennent des centaines d'otages, magistrats, juges, employés. Le bilan est tragique, plus de 100 morts, dont de